Therefore, m vin pran desizyon si pou m pa ale Okap ankò, aprè vwa sa vin soti an, m tande l, tout moun ka tande l, se vwa Blondedy soti, e ou wè screenshot, on seri de bagay k ap fèt, m pa vle asosye m nan anyen konplo, konbinezon, bagay mesken k ap fèt. So, si m pa ale Okap ankò, jan m di an, m fè retrè sou Okap la. Ok, sa se desizyon pa Lova Mix. E bon, m ta swete tout moun, e sa k pou respekte desizyon m, respekte desizyon m, sa k pral voye wòch ka. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen pral gen zen pral gen. Ok, m ap chache, ki paj m ap chache la, ki paj, ki paj m ap chache la. Ok, paj sa ta sipoze mete l. Ok, m pa al sou paj sa, m pa al sou paj sa. Gon paj yo te voye ban mwen, te gen, m jis bezwen. Ok, m pa al sou paj sa, bon m al gade sou yon lòt paj m wè. M gade m wè. Ban m al gade l m wè. Pataje live la pou nou wi, nou gen 1200 moun, pataje live la pou nou silvouplè. Ban m gade m wè. Nou konnen m abitye avèk jenerik. Ok. Now, men sa, men sa m vle di. Ann tande pou n wè. Ann tande pou n wè, ok? Men sa m vle, ok, talè, talè, talè. Sa se, sa se, sa se, m rive sou paj Wikinews lan, m vin pran l. Ok, talè. Tande sa m wè. Banm ba yo, konnen foulay ki pou la e kap banm ba yo, konnen foulay ki toujou dim tout sa lap fè. Lèl ta pral soti mizik a maril la, depi lap fè yon bagay foulay gentan konnen li gentan vin dim sa. Foulay nan team manzè. Ok. M kwè tout moun tande vwa sa a. A mon grand étonnement jodi an, m wè Facebook lan cho, se vwa sa a m ap tande. E m toujou di l, avan yè m te poste yon videyo kote ke m te poste yon videyo ant Blondedy e Florence, kote ke m t ap jwe ansanm avèk yo. M kwè sa se yon bagay ki te pase 17, 17, 17, bagay depi 2017 ki te pase. E jiska prezan m kapab di w ke m santi m fyè dèske mwen tande, mwen tande, mwen te fè pati de 2 medam sa m te jwe pou yo. Rezon an se paske e pa mwen ki pi gwo DJ, ni m pa kwè mwen ki gen plis chans, men m panse m se sèl moun tou ki ka, ki te jwe, ki gen, ki te gen okazyon pou te jwe nan yon pwogram kote 2 medam sa yo te la. Apre sa, si yon lòt moun pral fè l ankò, m pa konnen. Men mwen menm, mwen te fè l. M pa kwè gen yon lòt moun ki pral fè l ankò, oubyen si yon lòt moun fè l ankò, m poko konnen. Oubyen se cross fingers konsa pou yon moun te ka fè l. M kwè nou toujou tande ke m ap pale de Blondedy, kijan ke mwen renmen Blondedy. Rezon se paske Blondedy se yon moun ke m konnen anvan Facebook. Lè m di anvan Facebook, e pa anvan Facebook egziste, men anvan mwen menm mwen monte sou Facebook. Anvan ke mwen monte sou Facebook, m te gentan konn Blondedy, nou te konn pale, bagay sa yo alèz, anvan ke menm m te atis Facebook oubyen m te pran popilarite m sou Facebook. Sa vle di Blondedy se yon moun ke mwen renmen e m apresye. Sa vle di, mwen te konn Blondedy anvan Florence, ok? E mwen vin gen chans kounya pou m konn Florence, abitye ansanm avèk li, deal ansanm avèk li, alèz ansanm avèk li, ok? M vin devlope yon lanmou pou Florence ke mwen renmen Florence, natirèl, e mwen apresye Florence. So nou toujou tande m toujou ap di ke 2 medam sa yo, mwen renmen yo e m apresye 2 medam sa yo. So, m pa t ap janm fè pati de anyen ki gen avèk konbinezon. Men kòm nou konnen, nou konnen aprè, gon pwogram ki gen pou fèt, ok? So, aprè m vin tande vwa sa yo, m wè yon seri de screenshot k ap fè pati, k ap fè laterè sou Facebook lan, k ap tribò babò, se screenshot, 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 plis m vin tande vwa sa, ou konprann, li pa fè m byen, m pa santi ke m alèz, Paske si m, lè m te nan kan Florence lan, m pa t ap janm aksepte te gen ti konminezon, ti konplo k ap fèt. E pou m te asosye a anyen ki gen anyen avèk konminezon, avèk ti konplo, e menm jan si tout fwa mwen vin nan kan, e mwen vin ap pwomote Blondedy, m vin ap pwomote nan bò sa, m p ap fè ankenn pati nan anyen ki gen ni konplo, ni konminezon k ap fèt. So, dèfò, m pale, ok, m fè ti pale ansanm avèk staff management Team Lovamix lan. Dayè, m di nou m gen plizyè admin, lè m ap pran desizyon, m pa pran l konsa. E m panse ke, e m twouve ke l nesesè, mwen menm, se yon desizyon pèsonèl pa m, ke si se konsa sa ye, si gen konminezon, si gen konplo, ebyen, kòm mwen gen pou m al Okap, m pa kwè m vle patisipe nan anyen k gen konminezon, anyen k gen konplo. So, si m pa al Okap ankò, e m ap fè yon retrè sou ale Okap, sou ale pou m al jwe Okap la. Paske m pa fè pati de youn nan bagay sa, e m te di l deja. M renmen ni Blondedy, m renmen ni Florence. So, pou jan de bagay sa yo, jan m di an, gen dwa gen moun ki pa renmen live lan, gen dwa gen moun ki pa renmen, 2 moun ki pa renmen, 3 moun ki pa renmen, oubyen gen dwa 0 moun ki pa renmen live lan, m pa care, se jis mwen menm k ap pale. E so, dèfò, m vin pran desizyon si pou m pa ale Okap ankò, aprè vwa sa vin soti an, m tande l, tout moun ka tande l, se vwa Blondedy soti, e ou wè screenshot, yon seri de bagay k ap fèt, m pa vle asosye m nan anyen konplo, konminezon, bagay mesken k ap fèt. So, si m pa al Okap ankò, jan m di an, m fè retrè sou Okap la. Ok, sa se desizyon pa Lovamix. E bon, m ta swete tout moun, e sa k pou respekte desizyon m, respekte desizyon m, sa k pral voye wòch, ka al voye wòch, sa k pou al batay, al batay, jan m di an, m gentan Lovamix deja. So, jiska nouvo lòd, m fon retrè sou pwogram Okap la. Ok, so, à bon entendeur, salut. Nou gen 1300 moun, m pa vle di anyen ki depase, m pa vle di anyen ki twòp, ni anyen ki mwens. M vle di sa m ap di an, m kanpe, m fin di sa m ap di an, m jis pa vle kontinye nan pale, bay twòp eksplikasyon, bay plis eksplikasyon. Nou tande sa m tande a, nou tande l a de zòrèy nou, m tande l tou. Ebyen, si nou tande l, mwen tande l, then m ka pran desizyon pa m ke m pa fè pati, m pa mele nan yon seri de bagay, sitou ke m di m renmen tou de medam sa yo. So, m ta jan m di an, m ta swete tout moun konprann desizyon m, epi jan m kanpe. So, pou moun m wè ki t ap joure yo, moun ki t ap pale anpil yo, de mwen menm, lè m soti an, m soti trè saj, m pa t atake pèsòn lè m te soti nan kan Flo Nation nan pou m t al pwomote Blondedy, epi pou m t al pwomote Manbo Similòm. Dayè Manbo Similòm m te konn pwomote l deja. M panse ke pwoblèm nan se te Blondedy m t al pwomote ki fè tout pale anpil sa te fèt, men m te soti a tout onè, m te soti a tout respè, ke m pa t atake pèsòn, m pa t vini pou m te di tèl bagay, oubyen sa te fè sa, sa te fè sa. Men gon moun ki te fè yon konparezon ansanm avèk mwen, li di m konsa, èske gen dwa se youn nan rezon sa ki fè ke lè Reginald te soti an, Reginald te soti a tout yon akizasyon, oubyen li te soti jan li te soti an, gen dwa se paske li te gentan konnen lè l soti an, gon bagay yo pral, gon bagay yo pral met sou li kanmenm, oubyen yo pral taye yon chapo pou yo met nan tèt li kanmenm. So, anvan yo taye chapo a, anvan l soti, anvan pou yo akize l yon bagay, li tou soti avèk chapo pa l, li tou soti avèk akizasyon pa l, kounye a l vin mete w nan yon pozisyon kounye a pou defann tèt ou, olye pou akize l. Ebyen, menm jan, mwen menm, m soti avèk tout onè m, a tout respè m, m pa akize pèsòn, m pa di men moun ki fè, men moun ki pa t fè, e m pa t nan team ki te konn ap di m men sa yo pral fè, men konminezon, men konminezon, men konminezon. M pa t ap janm parèt pou m vin fè manti sou moun, pou m di men sa moun te konn di m al fè, men malgre sa, m pa t fè l. M soti a tout respè m.